bonswa, bonjou, tout moun. Sa depan de lè ke ou pral tonbe sou ti tèt videyo an. Enben se Jose ki tounen back avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi an se kisa? Se yon prank. Tout moun, anpil nan nou, tout ap mande m pou m prank Mesye Max. Ebyen, e pa de bagay ke m pral fè la non nan videyo sa, ke prank Max. M pral prank misye jodi an, m pral wè kisa peze. M pral montre nou kijan misye ye lè l fache. Bon, m pa konnen kisa l pral fè paske prank m pral fè, m pa konnen si l ap fache, sa l pral di m. But, prank la se kisa? Tout moun wè kisa sa ye, sa se glue. Ebyen, I am going to glue myself. M ap pase sa sou kò m. So, lè m pase l, otomatikman l kòmanse sèch, l ap vin kòmsi se po m k ap dekale. So, kounye a la men m pral pase l sou po m, epi po m pral pase kòmsi dekale l ap dekale. So, lè misye vini, m pa konn kijan l ap di m, m pa konn si l ap sezi, m pa konn sa l pral di m, guys. But, ret branche, ann gade kòman sa pral ye. Lè m pral mete glue an, m pral fè nou konnen. M pral set up kamera epi apresa m pral pase glue an sou mwen. So, n ap wè kijan m pral pase glue an sou mwen e kijan po m ap vin tankou yon moun k ap, kòmsi po m dekale. But, si toutfwa misye vini, lè l ap pale, m ap kòmanse di konsa ke se yon krèm m achte, epi m pase krèm nan, m achte yon krèm pou fè po m bèl, epi vwala ke krèm nan fè kòmsa. Enben, ret branche. Ciao! Ok, m mete kamera an kote, li pral vini talè, m pral pase glue an sou mwen kounya la. Gade avè m. M pa vle use men m. Kòman parèt? Kòmsi se. Guys, men kijan m look. Tankou se po m k ap dekale. Wè. So kounya la menm, m pral di l konsa, m pral mete yon sèvyèt sou mwen. Sa vle di m pral pran pòz e benyen m sot benyen, epi tou m pase krèm nan. Pase rad sa te sou mwen, li te wè l sou mwen deja. Li te wè l sou mwen, m te soti ansanm avè l, li te wè rad lan sou mwen, so m pral retire rad la sou mwen. Epi, kounya la menm, li pral monte talè la. Li di m li nan wout, l ap vini. So, ret branche, guys. Ok, so li pral monte, m pral chita la, m pral di l, wè kòman m dekale. So, m pral gade kijan towo a pral reyaji. Ret branche pou m. Skin po m ap dekale, so m pral gade kijan li pral reyaji. sa. Sa k sou la? Sa k sou mwen? Wi, kòman sa k sou ou? Kòman sa k sou mwen? Sa k sou mwen? Ou pa tout kò w dekale? On krèm m achte pou fè sa, on krèm. Talè, talè, talè. M poko konprann. Kòman w poko konprann nan? Kisa w poko Wè, li boule, like. Cheri, ou serye? What you mean si m serye? So, on krèm m achte yo di l fè po moun bèl. So, m achte l, m achte l pou m mete, epi m wè po m vin konsa. So, jan m konn w ap gade medam grimèl yo nan lari an. So, petèt m pa grimèl ase. So, m achte l. Cheri, m pa kwè w serye. Kòman m pa serye an? Non, m pa kwè w serye. What you mean? Non, m pa kwè w serye. What? What happened? Konsa, ou wè po m ap dekale, yo fè m mal, yo brile. Yo brile m. Come on. Ou wè po m ap dekale, yo brile. So, sa w ap eseye fè? M nan emergency room la avè w. Why? Ou konn sa k ap dekale? Bon, bon, kounye a w pral dòmi avè l konsa ou menm? M look malad? Ou look malad? M pa look malad. Se jis po m ap dekale, jis po m dekale, 'cause krèm nan fè sa. Ou wè figi w? Sa figi m. So, deside m pa travay avè l konsa. Tann, an lojik kounye a, depi lè w kòmanse gen bouda, fè bouda w la, dèyè w la, fè yon ti bouda, M fè dèyè. Kounye a la, ou kòmanse, santiman sa kòmanse twòp pou ou la, wi. What you mean? Bon, lè medam grimèl yo, gwo bouda yo, lè se moun nan e bouda m pral fè. Ou fè bouda? Lè medam grimèl yo ap pase nan lari a, ou pran tan yo pou gade. So, m santi m pa grimèl ase. So, m fè, m met achte krèm nan. So, kounye a twouve ke li fè kò m konsa, but m panse m ap ok. Sa vle di, l ap retire premye po an, e m ap jis grimèl. Ou wè, ok. Pandan li vin dekale tout po a, w ap ok. M ap grimèl. A wè wè? So, papa m pa, si menm ke papa m te wè. Men m pral rele papi. Sa vle di tout bagay ou rele papa w? Non, that's it. M pa konnen se san demwazèl la ki twòp pou ou. What you mean? Non, non, m ap rele l. W a fè w pa anraje, w pa ka rele papa? Non, sa anraje twòp. Kounya e jan po w bèl bèl la kounya ou nan dekale po kounya la. Sa pou m genyen bèl. Non, talè lòt semèn ou pral di konsa e bouda w pral fè. E, m pa kwè w serye, m pa kwè w pral rele papa m vre. Non, non, non m pa serye. Sa pou m gen cheri? So m pa vin pi bèl pou ou? Ah, se pou sa m pa bezwen, se pou sa m pa bezwen bèl ou a. M pa bezwen bèl ou a. Si w gen po natirèl ou ok. M pa, èske m te di w ou pa bon jan ye a? Vin dekale po w kounya a. E bon kou w ap gade grimèl yo nan lari a, se nòmal m fè po m bèl. Se nòmal Bondye ban m je fò m ka gade. M avè w m gade. M pa pran pòz e lè m ansanm avè w m pa ka gade. Non. Sa nèvan men. Al met rad sou ou m pral nan emergency room la avè w. Pou sa w pral nan emergency? Bebe, se yon bagay m pase sou mwen k ap vin fè m bèl, ok? Depi kilè ou pase la? Depi lè m te soti ansanm avè w lè m vini an, epi m jis benyen epi m pase. Epi li fè mal. Poukisa li fè mal? Poukisa w pase? Li brile, li brile. Bon, panse l ap jis fè kò m bèl. Oh non, men. M chita. Si mwen te lwa men. Chita, chita, chita. M pa nan ti m ale, wi papa. Oh, kouman sa w ale a? M ale. Why? Yeah, m ale. Paske m pa kwè. E wè janm wè m ankò? Men pou ou m ap bèl wi. Non, se sa m pa bezwen, ou pa bezwen bèl pou mwen. Se de pou w ap dekale pou bèl pou mwen, kite l. Bebe, ou serye? M ale, ok. Kouman sa w ale a? E jis. Non, natirèl la w ap bay, ok. Bebe, poukisa w ale a? M ale. Ou pa serye non. Cheri, pase bòn nwi, ok. M panse ke si w konsa. Epi, ala jan m achte l. Men se te lajan m te itilize menm pou m te achte l. Whatever, pa lajan, se lajan m. An, pou w ap dekale po w konsa nan eta sa? Ou pa eta pou? M jis ap fè m bèl fanm. Paske ou di m pa bèl fanm ase, paske m wè w ap gade lòt medam yo. Bye bye, ok. Bye. Bebe! Bebe! So prank! Kote w? Kòman son prank la? Oh, paske son prank. Kouman son prank lan? Vin non. Men pwòp dekale prank. Bebe vini! Ah. M ap fè m bèl fò m boure w epi twòp bagay. Wè, se yon prank. Men pwòp dekale prank, prank men ni. Bebe, se yon prank. Depi m di w se yon prank, se yon prank. Non, non, kote, men. Bebe, yon prank. Ou serye? Di m kiyès? Ha? Ah, m pa nan team avè w menm. Di m kiyès, bebe? Relax non, pa team. Wè, ou genlè fache. Oh! Bebe, a di si te yon krèm ou t ap, konsa w t ap vire, ou pa janm pale avè m ankò? Vin di team kiyès, team kiyès? Ok, team Jose. Yeah, team Jose. Ok. So guys, di m si m byen pran l. E yon glue, bebe, glue. Bye, se la nou mete, m mete fen avèk videyo a, so, n a pale, n a di m sa k pase, n a di m si prank lan te bon, e si l pa bon tou, n a fè m konnen. Ciao!